Chak pa mwen fè, Sovè m ale devan mwen. Ak men li kondui mwen nan bon chimen. Nan zòrèy li, mwen pale m adore li. Nan laglwa m mache avèk li chak jou. Chak pa mwen fè, mwen konnen Jezi ap gide. Nan yon plèn ki wo li toujou mennen. Jouktan yon jou mwen va fè dènye pa mwen. Chak pa mwen fè, kondui m pli pre syèl la. Mwen konfye m nan Kris malgre sikonstans yo. Jezi genyen lavi an abondans. Di sa. Lape kenbe kle a louvri pòt la. Pou li mennen m nan peyi pwomès la. Chak pa mwen fè, m konnen Jezi ap gide m nan yon plèn ki wo li toujou mennen m. Jouktan yon jou mwen va fè dènye pa mwen. Chak pa mwen fè, kondui m pli pre syèl la. Mwen konfye m nan Kris malgre sikonstans yo. Jezi genyen lavi an abondans. Waw! Lape kenbe kle a louvri pòt la pou li mennen nan peyi pwomès la. Mwen di chak pa mwen fè, konnen Jezi ap gide nan yon plèn ki wo li toujou mennen. Jouktan yon jou mwen va fè dènye pa mwen. Chak pa mwen fè, kondui m pli pre syèl la. Jouktan yon jou mwen va fè dènye pa mwen. Chak pa mwen fè, kondui m pli pre syèl la. Jouktan yon jou, moman dènye soupi m yo. Chak pa mwen fè, kondui m pli pre syèl la. Bondye beni w. Aswè a, nou di Bondye mèsi pou gras li, pou amou l, pou favè l, pou mizèrikòd li. Kote li kapab pèmèt nou pase tout jounen sa, san okenn malè nan lavi nou. E kounye a, kote pou nou reyini nou ansanm, pou nou ba li glwa, pou nou ba li onè, malgre ènmi an pa vle. Aswè a, nou pral pote pawòl Bondye a pou nou. Se nan Jij, chapit 15, le vèsè 18. kote nou pwal pale de istwa Samson. Pawòl la li nan non Papa avèk Pitit la e Sentespri a. Jij chapitre 15, le vèsè 18 a kontinye. Apre sa, Samson vin anvi bwè dlo. Li rele Senyè a, li di, Ou fin fè m genyen bèl batay sa a, kounye a w ap kite m mouri swaf dlo? Pou bann moun ki p ap sèvi ou yo mete men sou mwen? Lè sa a, Seyè a, Bondye louvri yon twou nan tè a, bò lavil Leki a, epi dlo pete sòti ladan l. Samson bwè dlo, li santi l refè. Se poutèt sa li rele sous dlo sa a Sous Akore. Sous la la bò lavil Leki jouk jounen jodi a. Samson gouvènen pèp Izrayèl la pandan 20 an sou rèy moun Filisti yo. La parole du Seigneur. Aswè a nou pral pale de yon istwa ke anpil moun konnen, anpil moun ap pale de li, anpil moun ap ekri mizik sou li, anpil moun ap pote yon mesaj diferan sou li. Ki se sou istwa Samson. Men, pati yo plis kenbe pou yo pale sou li, se plis pati de istwa Samson avèk Dalila. Plis se sou istwa sa m plis tande ke yo pale. Men, gen plizyè istwa ki vrèman bèl toujou. Istwa Samson, se yon istwa ki demontre ke lè ou se sèvitè Bondye, ou te mèt te wè bagay yo te rive jan ke yo rive a, men w ap toujou genyen konfyans nan Bondye, w ap konnen ke w ap genyen batay la kanmenm. Labib pale nou kote te genyen yon nonm ki te rele Manorak. Men Labib di nou, Manorak sa a te dire yon pakèt tan avèk madanm ni, li pa t janm ka rive genyen yon pitit. Men yon jou konsa, madanm ni te pran zafè l, li t ale nan jaden pou l al chèche manje pou pote nan kay la pou fanmi an manje. Labib di nou pandan ke madanm Manorak nan jaden an ap chèche manje, epi se konsa li wè yon moun parèt devan l, lè pou l ta kouri moun nan di l pa pè, se yon mesay ke m pote pou ou, se yon nouvèl ke m pot ba ou. Senyè a voye m vin di w ke ou pwal genyen yon pitit gason. Epi, nouvèl la te sitèlman fè madanm nan sezi, fè madanm nan tranble, l kouri, l al chèche mari l. Li di, Pawòl sa a, m pa dwe tande l poukont mwen. L al chèche mari l, epi li di mari l, Mwen, yon moun ki parèt devan m pandan m nan jaden an, li di ke nou pral gen yon pitit gason. Mari a di, Waw, ki kòman w wè moun sa a? Madanm nan reponn li, Mwen wè l sanble avèk yon zanj Bondye. Mwen wè l sanble avèk yon sèvitè Bondye. Mwen wè l sanble avèk yon pitit Bondye. Epi Manowak di, Ann al montre m moun sa a. An pandan ke Manowak pral antre nan jaden an fas moun nan, se la menm, moun nan ba l menm mesay la ke ou pral gen yon pitit gason. Letènèl pral ba w yon pitit gason. Men pitit gason sa a, se pa nenpòt moun l ap ye. Men pi bèl bagay la, Manowak te vle konnen ki kòman ke l pral leve pitit gason sa a. Kisa pou l fè avèk pitit gason sa a pou l kapab nan volonte Bondye? Li tounen poze menm moun ki te pot nouvèl la ba li a, li konnen gen kèlke detay se li menm ki pou genyen ankò. Li rele moun sa a, li di l, Li retounen mande l, li di li, Kisa n ap gen pou nou fè pou pitit sa, lè l va fèt? Kòman nou dwe sèvi avè l? Ki kòman ke nou dwe viv avèk li lè l fèt? Zanj lan te reponn, li di yo, Pinga nou janm koupe cheve nan tèt li. Pinga nou janm ba l bwè anyen nan sa ke yo rele alkòl. Pitit sa se yon pitit ki pral viv apa pou Bondye. Labib di ke zanj lan di Manorak pitit sa se yon Nazirit devan Bondye. E lè nou ap imajine nou, mo Nazirit sa, li sinifi yon moun ki apa pou Bondye. Yon moun ki ap viv pou Bondye. Yon pyès ki enpòtan lakay Bondye. Pinga ba l bwè okenn bagay ki rele alkòl. Ni pinga w janm koupe cheve nan tèt li. Zanj la bay Manorak tout enfòmasyon sou pitit la, tout kòman pitit la vle viv, dwe viv, malgre l pa t ko fèt. Samson vin fèt, Samson grandi. Lè Samson vin yon moun ki kapab rann tèt li kèlke sèvis pou kont li, epi Samson vin nan yon misyon kote li ap antre nan yon lòt peyi, nan yon lòt zòn nou kapab di. Men, Labib di nou, pandan ke Samson nan wout pou l antre nan kote l ta prale a, lè l rive nan yon lavil kote yo rele Timna, de la li wè yon jèn fi ke l renmen jèn fi a. Li kite misyon l ta pral fè a pou l retounen lakay manman l ak papa l pou l al mande yo, tanpri, al fiyanse pitit, jèn fi sa a pou mwen. Manman avèk papa di l pou ki rezon ki fè se nan pami moun sa yo, se nan ras moun sa yo ke ou pral chèche yon madanm. Èske nan pami nou an, pa gen yon jèn fi ki te ka fè madanm ou, nan ras nou, nan fanmi nou, nan pèp nou an? Samson di fanmi an, tanpri, rann mwen sèvis. Al fè fiyansay la pou mwen paske se li m renmen. Men, Labib di, tout bagay sa yo Samson t ap fè, tout anvi sa Samson ap genyen pou tifi a, se yon fason Bondye ap chèche pou l kapab jwenn kote pou l pase pou l tonbe nan kont avèk pèp Filisti yo. Paske fè pèp Filisti yo te maltrete pèp Izrayèl la pandan 40 an. Bondye rive yon moman, li dwe, li vle fè revanj, li vle touche pou sa ke yo te fè pèp li a pase a. Epi li itilize Samson. Li fè Samson wè nan tifi a. Lè ke Samson fin eksite avèk paran l, li di l, non, fòk nou fè l pou mwen, yo obeyi, y ale, yo fè fiyansay la pou li. Epi Labib vin fè nou konnen ke pandan Samson te nan wout ke l t ap fè misyon sa, li te gen yon jèn lyon ki te vin antre sou li pou l te manje l nan wout la, pou l te gaspiye l nan wout la. Men Sentespri Bondye antre nan Samson, li kenbe lyon sa, li chire l, li moso pa moso, epi l mete l atè. Sa vle di, yon sèvitè Bondye pa gen nan pozisyon ye ke Bondye p ap voye zanj li pou l vin delivre w. Labib fè nou konnen, annapre ke Samson vin ap retounen, ansanm avèk manman l ak papa l pou y al fè fiyansay la, li vin gen yon lide ki di l pase wè kadav lyon sa a pou l wè kòman l ye. Lè l rive, li te jwenn anndan lyon an te plen sa ki rele kasav myèl. Te chaje siwo myèl. Li pran ladan l, li manje, lèfini, li pote bay manman l avèk papa l san ke l pa t di yo ki kote myèl sa a sòti. Epi antre, y al fè fiyansay yo. Nan moman maryaj rive, pou maryaj fèt, apre maryaj koutim peyi a, se te pou yo te fè 8 jou ap fè fèt anndan lakou kot maryaj sa a fèt la, apre maryaj la fin fèt. Pou yo te reyini tout jèn gason ki konn chante, ki konn jwe mizik, ki ka pale, ki ka bay yon blag, ki ka fè yon bagay ke ki pou fè pèp la kontan, tout nan fèt sa. Epi, annapre maryaj Samson avèk tifi Timna, nan lavil Timna, alò Labib pa di nou kòman tifi sa a te rele. Men li sèlman di nou tifi nan lavil Timna. Lè Samson, apre maryaj Samson, epi Samson vin santi kòman ke li ap fete avèk madanm ni, kòman ke li ap fete e rèv li reyalize, epi l di, mwen pwal ban nou yon kont. Si nou reponn kont sa a, avan 8 jou seremoni nan lakou maryaj la, m ap ban nou 30 varèz e m ap ban nou 30 rechany tou nèf. Epi jèn mesye yo te reponn, yo di, Ban nou kont la non. Samson te ba yo kont la, li di yo, Manje sòti nan sa ki konn touye pou manje. Sa ki pi dous sòti anndan sa ki gen plis fòs. Epi, yo te la, yo pa t kapab jwenn kont la. Pandan tout jou yo te la, yo ap adivine, y ap fè panse yo travay, ki sa sa vle di, yo pa kapab. Labib di, pandan 4 jou, moun yo wè ke jou ap pwoche sou yo, epi y al kot fi a. Yo di fi a, ou konn sa k genyen? Kont sa a ke mari w ban nou an, li ap boulvèse tèt nou. Nou pa ka konnen l. Degaje w fè kou w konnen, al pran tèt mari w pou l bay kont la. Si se pa sa, w ap pèdi lavi w. Si w pa al pran tèt mari w pou fè mari w ban nou kont la, si se pa sa, w ap pèdi lavi w. Aprè tifi a fin pran presyon sa a, li wè ke li vle gen lavi e li vle fanmi l yo gen lavi, li oblije l ale, l al pran tèt Samson. Pandan tout rès jou a yo, li te oblije la nan pye Samson, li t ap kriye nan pye Samson, Tanpri, bay moun mwen yo rèv la pou mwen, di yo kisa l sinifi. Samson pa t vle. Men, nan dènye jou a, tifi a te vin ap kriye pi rèd, paske l te wè si moun nan yo pa pran kont la, l ap pèdi lavi l. Epi se konsa, li t al kriye toujou nan pye Samson. Annapre ke Samson vin wè soufrans ki nan kò madanm ni, kè l vin touche l, epi li deside l pou l bay madanm nan kont lan. Li di l konsa, Manje sòti nan sa ki konn touye pou manje. Sa sinifi manje sòti anndan yon lyon. Sa ki pi dous sòti nan sa ki gen plis fòs. Sa vle di siwo myèl sòti nan yon lyon. Epi madanm nan ale, li rakonte mesye yo rèv la. E kounyela, mesye yo vin konn kont la, il fo Samson ba yo sa l te pwomèt la. Kisa Samson fè? Li leve, li antre nan mitan vil la, epi l touye 30 jèn gason, li pran ni rechanj yo, ni varèz sa k te sou yo, epi l vin bay jèn mesye yo, paske se sa l te pwomèt. Ou dwe konpli pwomès ou, paske se ou menm ki te pwomèt. Se sa k fè ou pa dwe janm al fè pwomès san ke ou pa wè ki kote ke ou pral konpli pwomès la. Ou kapab pase pou manti. Pou Samson pa t pase pou manti, li te oblije antre nan vil la, li touye 30 jèn gason, li pran rechanj yo, li pran abiman yo, li vin bay nèg yo. Epi la menm li di bon, Si tankou pèp sa yo pa t rive moute tèt madanm ni pou te fè l ba yo kont la ke l pa t ap tonbe nan sa l tonbe a. Li leve, li vire, li kite madanm nan, li tounen al jwenn fanmi l. Epi Labib di nou ke apre kèlke tan, Samson rive yon moman, li deside al rann madanm ni vizit. Sa vle di an nou di, Samson te fache, li te sòti, li t al repoze tèt li lakay fanmi l, lè fini pou l tounen al jwenn madanm ni. Men lè l vin rive, li te jwenn bòpè l pran madanm ni, li bay pi bon zanmi l lan. pi bon zanmi Samson. Li pran madanm Samson, li bay Samson. E lè Samson rive, li mande pou l al nan chanm madanm ni, bòpè a di non, ou pa gen dwa al nan chanm sa ankò paske mwen menm mwen konnen w pa t bezwen m pran m bay bon zanmi w nan li. Alò kounye a m pa gen pwoblèm avè w, si w vle men ti sè a la, ou mèt pran ti sè a nan plas grann sè a si w vle. A vle di nan ka sa, si Samson pa deside pran lòt ti sè a, konnen li pa nan madanm. Epi Samson di, o o! E sa moun Filisti yo fè m? E sa yo fè m? Premyèman, yo fin fè m ba yo kont la, e dezyèmman, yo retire madanm nan nan men m. Moman an rive mwen menm kounye a pou m kòmanse fè vanjans. Samson ale, l pran 300 chen mawon ki konn kouri, ki ka fè grèv, ki ka fè mevèy, epi l mare yon chandèl dife nan ke yo chak. Li mare yo de pa de. Epi nan yo chak, li mare yon chandèl ak tout dife. Epi l lage yo nan jaden yo. Labib di nou, pandan tout tan chen sa yo ap kouri nan jaden an, 300 chen mawon ap kouri nan jaden an, tout tan chen sa yo ap kouri, se konsa tou, dife ap boule tout jaden moun yo. Non sèlman ble ki te kanpe, sinon dife a jwenn fòs pou l kouri atè pou l boule tout ble ke yo te gentan gen atè a. E lè yo vin wè sa, yo di, Kiyès ki fè bagay sa a? Kiyès ki pote epidemi sa a pou nou? Kiyès ki fè nou peche sa a? Yo di, e pa lòt moun non, e Samson. Paske bòpè l te pran madanm ni bay zanmi l lan, epi li menm li vin tire revanj. Moun yo pa fè ni moute ni desann, y antre nan lakou fanmi madanm Samson, yo detwi fanmi an. E lè Samson vin pran nouvèl ke se sa yo fè, Samson di bon, se kounye a atò m nan gè. Paske nan Samson l pèdi tout. Se kounye a l nan gè. Lè sa a l antre atò, li goumen, li bwize moun met atè, pil sou pil, epi li vire. Men Labib di, apre Samson fin fè ravaj sa yo, li sòti, li al antre nan yon twou. Kot twou sa yo rele l Dotanm. Nan lavil Dotanm nan, Samson al antre nan yon twou, l al kache. Epi lè moun Filisti yo vin konnen ki kote Samson kache, y ale yo fè, yo moute kan yo sou tèt twou a, epi pou yo anvayi peyi a, pou yo anvayi pèp Izrayèl la, pou yo detwi yo. Men lè gen yonn ki wè pil pèp sa a kouvri yo san yo pa konn kisa yo fè ak kisa yo pa fè, youn leve ke al poze kesyon. Pou ki rezon ke nou anvayi vil lan konsa? Pou ki rezon ke nou anpare nou konsa? Kisa nou fè? Se lè sa a yo reponn yo di, nou vin chèche Samson, pou nou fè Samson peye menm sa ke li fè nou an. Pou n fè l peye, pou n fè l soufri menm soufrans ke l ap fè nou soufri a. Epi moun yo di, bon, tann mwen. Paske yo gen kontwòl ki kote Samson ye, epi y antre nan twou wòch la dèyè Samson. Yo di Samson, nou vin dèyè w, pou nou mare w, pou nou mennen w bay moun Filisti yo. Epi Samson di yo, yon sèl bagay mwen vle nan men nou. Fè m pwomès nou menm kote nou ye a ke nou p ap touye m. Moun yo di non, nou p ap touye w, n ap mennen w ale. Epi Labib di nou ke Samson kite moun yo mare l byen mare. Epi l ale jwenn moun yo. Annapre l al jwenn moun yo, moun yo mare l epi y ap mennen l bay ènmi an. Labib di pandan ke Samson rive anfas ènmi an, ke ènmi an pral pran l pou touye l, epi se konsa tou Sentespri Bondye a desann sou li. Bondye plen. Bondye refè l ankò. Kote Sentespri Bondye desann sou Samson, se la menm Samson ouvè kò l, li kase kòd sa a yo te mare l la, tankou fil dife boule. Epi, la menm, li voye je l sou konsa, li wè te gen yon bourik ki te mouri, epi l sèlman foure men l nan bourik la, li pran yon zo machwè bourik la. E Labib di nou, avèk zo machwè bourik sa a Samson pran an, li rive touye 1000 moun avè l. Epi, la menm li fè chante l, avèk yon zo machwè mwen touye 1000 moun. Avèk yon zo machwè mwen genyen batay sou 1000 moun. E Labib di nou apre Samson fin genyen batay sa a, kote l ye a, swaf dlo bare l. E l vin rive yon moman, li vin pèdi fòs. Li vin wè si li pa jwenn dlo pou l bwè, li deja yon viktim devan ènmi yo. Samson priye Bondye. Epi Bondye fè yon sous dlo pete kote l ye a. Li jwenn dlo, li bwè, li reprann fòs li. Epi l al fè wout li. Annapre, Samson vin retounen ankò, li pral nan yon misyon sou menm liy nan. Epi se la li vin wè avèk Dalila. Dalila sa a se moun ki pral jwenn kote pou l pase pou l fè fen avèk vi Samson. Men, se konsa tou, menm jan ke Dalila pral koz ke vi Samson pase mal, e se konsa pèp li a pral pase mal tou. Paske depi n ap fè mal, se mal pou nou wè. Lè Samson vin wè Dalila, Samson vin tonbe damou pou Dalila, epi l vin renmen ak Dalila, li marye avèk Dalila. Men toujou, nan menm pèp Filisti a, nan rès ki te rete nan pèp Filisti a. Alò, mwen m poze tèt mwen kesyon, pou ki rezon ke Samson retounen al dèyè yon fi nan menm zòn nan? Repons mwen jwenn, batay la pa t ko fini avèk pèp nan zòn nan. Fòk li te kontinye. Lè l vin rankontre avèk Dalila, li vin tonbe damou Dalila, li vin marye avèk Dalila. Epi Labib di nou, moun yo vin antre, ta antre sou Samson, men yo konn ki fòs Samson genyen. Yo pè antre sou li. Kounye la yo vin ale devan Dalila ki se madanm Samson pou yo fè l pwomès sa a, pou l kapab pran tèt Samson pou Samson ba li sekrè ki fè l avèk tout fòs sa yo sou li a. Epi Dalila al kriye nan pye Samson. Pale, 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 men yo di Dalila, n ap ba ou 1100 pyès ajan. Chak grenn moun ap ba w 1100 pyès ajan. Dalila di, hum, monchè kòb sa a, mwen te kwè l ap plis itil mwen ke yon nèg m avè l wi. Chak moun pral ban m 1100 pyès ajan. M pral fè travay sa a. Epi se la l kòmanse al kriye nan pye Samson, kriye nan pye Samson, kriye nan pye Samson, kriye nan pye Samson. Samson vini, li ba l yon pawòl, men ki se te yon fo pawòl. Samson di l, si yo rive mare m avèk sèt kòd tou nèf, ki poko janm mare anyen, m ap vin pèdi tout fòs mwen, epi de la nenpòt timoun ap ka fè sa yo vle ansanm avèk mwen. M ap vin gen menm kouray avèk tout moun. Dalila rele moun yo di, A, misye ban m sekrè a. Moun yo vini vre, y antre nan chanm Samson, yo mare Samson avèk sèt kòd la tou nèf. Nan yo menm yo pral bon sou li. Epi, Sentespri Bondye a desann sou Samson, Samson kase toule sèt kòd sa yo nan men ènmi yo. Epi l bon sou yo. De la moun yo di, Anbyen bon, e se nan jwèt w ap pase nou. Epi, Dalila di, Non, m ap kontinye fè travay la. Li kontinye kriye nan pye Samson, Cheri, sanble w pa renmen m vre, sanble se manti w ap ban mwen, paske si w se mari m vre, si w renmen m vre, ou pa ka la ansanm avèk mwen pou gon sekrè pou w pa ban mwen l, ou pa ka la ansanm avèk mwen pou gon sekrè mwen pou m pa konnen l, e si w se mari m, mwen menm mwen m se madanm ou, ou dwe konn tout ti sekrè ki anndan m, e se konsa mwen menm tou, mwen dwe konnen tout sekrè ki nan ou. Apre bèl ti pawòl dous Labib fè nou konnen, Dalila bay Samson, e Samson te vin damou nan yon fason ke l pa t ka kontwole l ankò. Epi se la l vin di Dalila, monchè, m ap ba w sekrè a, yo di. M pral ba w sekrè a jodi a. Ou wè sekrè pa m nan? Men kòman l ye. M se yon moun depi m fèt, cheve nan tèt mwen pa janm koupe. Depi cheve nan tèt mwen rive koupe, mwen pèdi tout fòs mwen. Mwen gen fòs avèk, menm fòs avèk tout moun. Nenpòt ti moun ka fè sa yo vle avè m. Se. Epi se la Dalila di, A, nan kan sa a, pa gen manti. La m pa ka doute menm ankò. Epi sèlman rele moun li yo, li di, nou wè nan fwa sa a, pa vini san kòb mwen an non. Vin ak kòb mwen pou mwen epi vin dèyè misye. Paske kounye a, misye ban m sekrè a. E l ba li vre. Epi se la tou, moun yo vini. Se a Samson fè Dalila, Dalila pran Samson, apre l fin di l sa, li pran mari l, li kouche mari l sou janm li. Epi l kòmanse ap karese mari l, fè kè mari l kontan, epi se konsa tou l pran yon bagay, li koupe toule sèt très cheve Samson te gen nan tèt li, pa t janm koupe yo. Li koupe l met atè. Apre l fin koupe cheve sa yo met atè, epi se la l di moun yo, Vin ak kòb mwen pou mwen. Paske m jwenn sekrè a. Tèt Samson vin menm jan avèk pa nou an. E kote l pa t dwe te rive koupe l. Cheve sa yo se te yon sekrè ki te prezante Sentespri Bondye nan Samson. Ki te reprezante fòs Bondye anndan Samson. Epi Dalila koupe l met atè. Moun yo vini avèk tout kòb Dalila paske misyon konpli. Fò ba l kòb li. Yo vini ak tout kòb li pou li. Epi yo mare Samson. Y ale avèk Samson. Labib pa janm di nou ke Dalila te gen ni yon ti kè touchan nan li. Apre Jida te fin vann mèt li, li te gen yon kè touchan, li pran kòb la l pote l tounen, paske l wè ke l pa t dwe te fè l. Men Dalila li menm li pran kòb li avèk kè kontan. Li pral rich sou do Samson epi l bliye èske se te mari l. E la menm yo mare Samson, yo ale avèk Samson, yo bat Samson, yo pete de je nan tèt Samson, epi yo gaspiye lavi Samson, yo vin lage Samson tankou yon fatra. Men kite m di w, batay la poko fini. Nenpòt pozisyon ke ou ye, depi w se yon sèvitè Bondye, malgre ou te kapab fè yon erè, men depi w konprann erè ou fè a, Bondye ap retounen pase wè w ankò. Labib di nou, e si m pa manti m kwè pandan 7 ane, Samson fè sere yon kote, Epi, se la tou, cheve Samson kòmanse grandi. Cheve Samson kòmanse pouse ankò. Sa vle di, chak ti grandi cheve Samson fè, se yon fòs ki ap antre nan li pi plis. Men malgre de je l pete, malgre yo genyen l enfim, Men fòs la ap grandi. Yo ka koupe, yo ka pete je Samson. Men fòs la kote l ye a, yo pa ka fin derasine l. E pou yo ta derasine l, fòk yo pa t gen Samson kòm yon ti jwèt. Paske ki sa yo te fè pou li? Se fin maltrete l konsa, epi mete l yon kote pou y al jwe avè l lè yo bezwen. Yo gen kòm, yo itilize l kòm yon joujou, kòm yon ti brat jwèt. Jwe avè l lè yo vle. Epi, cheve Samson pouse, Samson kòmanse reprann fòs li ankò. Men nan yo menm, yo pa janm konnen èske bagay sa te ka rive fèt. Lè ke yo vini, yo vin gen anpe vizit ki vin vizite yo. Epi yo deside al pwezante Samson avèk piblik lan, epi konsa tou pou yo kapab kontinye fawouche Samson, lèfini pou yo mare l pou y al avè l ankò. An nou di ènmi yo nan men yo, yo fè sa yo vle avè l. Yo jwe avè l jan yo vle. E Samson pa te vin yon timoun nan men yo. Yo vire l kote yo vle. Men pral gon dènye kou. An apre ke yo vin ansanm avèk zanmi sa yo, zanmi sa yo vin vizite yo, epi yo voye chache Samson pou montre zanmi yo viktwa, gwòsè viktwa ke yo genyen. Pi pandan yo tout yo reyini, yo ap bay blag sou Samson, y ap pase Samson nan jwèt, y ap jwe avèk Samson. Epi Samson menm menm ap priye. Labib di nou, Samson kenbe de poto mitan tanp lan. E yo di nou se pa t yon ti tanp li te ye. Li di, Senyè, gade nan sitiyasyon m ye. Gade sa moun Filisti yo fè m. M ap mande w tanpri, vire je gade m ankò non. Vire je gade m ankò non. Gen pitye pou mwen ankò. Retounen ban m menm fòs ou te ban mwen deja a. E konsa, m a fè moun Filisti yo peye de grenn je nan tèt mwen yo pete a. M a fè moun Filisti yo peye lavni m yo gache a. M a fè moun Filisti yo peye pou plan ke mwen te gen anfas mwen an ki rive pa ka reyalize a. Epi Labib di nou se la menm Senyè a retounen mete fòs li nan Samson ankò. Men ènmi yo kote yo ye a, yo pa gen lòt bagay nan men yo, pa gen lòt anyen k nan panse yo, se jwe avèk Samson. E Samson li menm, li pa gen lòt anyen nan tèt li, se fè tout bon ansanm avèk yo. Ane pafwa lè w wè kè w plis kontan, se lè sa w pral kriye. E gen de pafwa tou lè w wè w plis tris, se lè sa w pral gen kè kontan. Labib di nou, Samson di, m reziye m ke m mouri ansanm avèk yo. Mwen reziye m ke jodi a m pa gen vi ankò. Men wi, m gen pou m tire denyè revanj sa yo fè m nan. Epi fòs li antre nan li, epi li pouse poto tanp la avèk tout kouray li. Epi Labib di nou tanp la vide sou tout moun ki te la. Ou ka imajine w, yon peyi ki gen yon fèt, an nou di, fèt sa se pa de grenn moun ki te ladan l. E si m pa manti, yo vin rive lonmen 300 mil moun ki mouri anndan tanp sa, san kontwole fanm avèk timoun piti. A vle di nan tan sa, plis sa yo te kontwole pou ou, se te gason. Men fanm, timoun piti, jèn ti demwazèl, sa yo pa t kontwole. Samson vin rive jwenn yon denyè jistis avèk pèp la. Anpil de pafwa, gen kèk bagay Bondye deklare sou ou, w ap jwenn anpil difikilte ladan. W ap jwenn anpil pwoblèm anfas ou pandan w ladan. W ap jwenn anpil pèsekisyon pandan w ladan. W ap jwenn anpil ènmi ki leve kont ou pandan w ladan. Men sèlman sa w dwe konnen, denyè viktwa a, se pou ou l ap ye. Viktwa final la, se pou ou l ap ye. Samson te vin rive genyen fè viktwa final la. Lè nan yo menm yo te panse konnen ke batay la te fini, epi pou Bondye avèk Samson, li te apèn kòmanse. Paske rès travay sa Bondye te rete l, fòk li te fè l. Alò, kite m di w. Apre l mouri, Sentespri Bondye prepare l li menm, epi rès yo rete. Sa vle di, an nou di Bondye pran sa k te pou li a nan mitan pèp sa. Nan mitan tout sa yo. Istwa Samson, se yon istwa ki vrèman bèl. Si w ta pran san w pou kòmanse li depi nan Jij chapitre 13, mwen kwè arive nan arive nan vèsè 16 lan, w ap jwenn vik, w ap jwenn istwa sa yo, w ap li yo, e w ap konn sa k rele yon sèvitè Bondye. W ap konn sa k rele yon moun ki apa pou Bondye. E w ap aprann konn sa k rele tout sa k rive, li genyen yon pouki. Tout sa k rive, li gen yon rezon. Tout sa k pase, li gen yon rezon pou l rive. Samson te vin rive renmen fi nan pèp Izrayèl, nan pèp Filisti an, se paske sa se te plan pa Bondye. Pou Samson te vin rive nan zòn sa, epi pou yo te vin leve kont avèk Samson, epi konsa tou li menm pou l te jwenn kote pou l pase, pou l te tire tout mizè ke yo te fè pèp Izrayèl la pase a. Tout pèp yo te touye nan pèp pa Bondye a. Epi pou Bondye te rive tire revanj sou yo. Men li te itilize Samson. Sa k fè m di w, istwa Samson vrèman bèl. Istwa Samson vrèman long. M rete kwè se do sa k fè ke tout predikatè ki ap preche, yo sèlman pale de Samson, Dalila. Yo sèlman pale de Samson, Dalila. Si ou menm ou pa konnen, ou p ap konn ki kantite bagay ki gen nan istwa sa. W ap sèlman konnen ke Dalila, Samson te marye avèk Dalila, w ap sèlman konnen ke Dalila te pran tèt Samson, li te fè Samson bay sekrè l, epi yo te touye Samson. Men gen anpil istwa k pi bèl toujou. Ki se te nesans Samson. Pinga yo te bwè ni yo menm ki te paran l pandan ke l te nan vant, ni pinga yo bwè okenn alkòl e ni koupe cheve nan tèt li. Ou menm ki se sèvitè Bondye, ou menm ki se sèvant Bondye, malgre ou wè moman an te vin pi fè nwa devan ou, men viktwa final la, se pou ou li ye. Samson te vin fè viktwa final la nan yon moman ke bagay la te vin pi mal pou li. Men l te rive fè viktwa final la. Men kòman l te fè l? Li te retounen mande Bondye, menm sa ou te ban mwen an, retounen ban mwen l ankò. Ou te yon sèvitè Bondye, ou te gen yon Sentespri ki ap mache ansanm avèk ou. Ou kite l, ou al nan mond lan, ou al fè sa k pa bon. Tout kote ou fann Sentespri sa a, avè w l ap gade w. Men sèlman l p ap pwoteje w ankò. Men la l ap gade w. Kisa w ap fè? Paske l te gentan la, l t ap pwoteje w. Lè w vin tonbe nan maledve, li gen pou l pote tout kont ale, tout sa w te fè yo. Li p ap tou al jwenn Papa a. Li la, l ap swiv ou. Jou ou ta vin rekonèt sa w fè a pa bon, ou retounen lakay Bondye ankò, Bondye ba w menm Sentespri sa ankò pou pwoteje w. Sa vle di menm ke Samson te tonbe avèk jèn tifi nan lavil Timna a, e menm ke Samson te vin tonbe avèk Dalila, li te vin fè anpil erè nan lavi l, men pandan dènyè jou sa a, li te di Bondye, ban mwen menm fòs ou te ban mwen an ankò a. Pa pran tout nan men m. Retounen ban m fòs sa yo ankò. Konsa tou, m a fè dènyè revanj pa m nan. Epi Bondye retounen fòs yo ba li, epi l rive genyen batay la sou ènmi an. Ou se yon sèvant, ou se yon sèvitè Bondye. Pa janm bliye pwomès Bondye te fè nan lavi w. Paske depi w wè l fè l, li gen pou l akonpli kanmenm. Depi w wè l fè w pwomès la, li genyen sa l di w l ap rive kanmenm. Moman yo nwa devan w, pran kouray. Dlo nan je w tout jounen, pran kouray. Y ap imilye w tout jounen, pran kouray.